Bonswa zanmim nou salyew trè fò e nap pwofite salye chak grenn fanatik Samy production ki toujou kòmante like e pataje video nou yo a chak fwa nou lage yon video vwala video sa nou fèl jodia pou nou pote yon seri de imaj ke ou pa wè lontan epi pou nou fè yon ti pale pou nou fè w sonje lakay. Èske w konprann? Pou n fè w sonje lakay. Paske, youn nan bagay m vin reyalize, dyaspora bliye peyi Dayiti. Ou konprann? Dyaspora yo bliye peyi Dayiti, men e pa fòt yo. Pou jan m konnen, Ayisyen renmen Ayiti, malerezman, se sa k pati yo ki renmen Ayiti. Lè m di sa k pati, sa k ap viv aleksteryè peyi Dayiti. Men sa k ap viv anndan kè peyi a, yo pa wè pou Ayiti. Okontrè, y ap travay pou yo fè milyon, pou yo kite al viv aleksteryè. Bon, brèf, nou pa vini pou n fè politik, paske n pa konn anyen nan branch sa a. Vwala! M vle w gade, gade, gade avèk mwen. Gen kote m gen la a, m pa konn ki kote yo ye. Men se Ayiti, se nan imaj peyi Dayiti yo ye. Èske w konprann? Gen bagay, pa egzanp, yon grap mango konsa, se yon bagay ke w pa janm viv. Èske w konprann? Ou ka wè yon lo mango, men yon pye mango k donnen yon grap mango e tout mi. On sèl kou. Mezanmi, kote moun yo ye? Tout moun pati. La s on panye mango po rèd. Mesye, m sonje lè m ap sot nan mango, tande, Samuel! Ban m youn, ban m de, ban m twa. Èske w konprann? Kounye a m ap di, la, la, la bourik la! On fason pou m kapab bay kèk grenn mango. Sa se yon panye mango grenn chen, oubyen m te ka di yon laye mango grenn chen. La a nou gen mango grenn chen melanje mango po rèd. Wouw! Sa se yon boukan mayi boukannen. Sa se mango yo rele mango kòn nan. Èske w konprann? Mezanmi gade melon Williamson tèt chaje. Se adje! Mango, mango. Moun Lagonav bagay yo renmen tèlman mango. Anfen, sa se bèl lo mango miska. E pa miska non, mango fil. Sa se mango Fransik. Malerezman nou pa pote madanm lan pou jodi a. Èske w konprann? Se toujou mango Fransik. Èske w konprann? La se yon tèren baskèt, si m pa twonpe m, m kwè se nan Pòdepè oubyen Fò Libète. Vwala. M kwè se nan zòn sa a, tèren baskèt sa ou t ap gade a. M kwè se toujou Fò Libète si m pa ta twonpe m. Sa se kèk imaj, e pa tout m konnen, e pa tout m konn ki kote. Sèlman m pran imaj yo yon fason pou ke m fè nou viv. Paske mwen menm m tèlman rive yon moman m ap panse avèk Ayiti, m santi e pa mwen sèlman. Tankou lè m wè yon imaj peyi m, anfen. Ah, se mwen ki ta di w kisa k ap pase nan lespri m. E pa san rezon m fè ti bout videyo sa a. Se yon fason pou m touche lespri chak grenn Ayisyen ki andeyò peyi a, pou m di yo sonje lakay. Sonje lakay. Pa egzanp, yon moun Fòlibète k ap gade la a, lè l ap sonje devan legliz sa l konn pase, kòman sa te ye, ou konprann, moun nan ap fè premye kote l te rankontre ti mennaj li, ou konprann, se te nan yon plaj konsa, lè l te rankontre madanm li, se pandan l t ap sot nan mache, ou konprann. M mete foto sa se yon fason m moutre w gen jèn ayisyèn ki kenbe e ki rete nan senplisite. Gade yon bèl plat soup joumou. Sa se yon ekip manje ansyen yo te konn fè avèk mayi epi yo mete lòt bagay anndan yo, pwason boukannen, zaboka. Sa se sa yo te rele ransyon nan peyi nou. Bèl pen 5 dola, èske w konprann? Sa se ti akasan avèk sik e lèt. Ou konprann? Se bèl plaj peyi nou ofri nou, malerezman k ap pase mizè anba a, k ap fin kraze, pa gen moun pou al ladan yo paske bandi pran peyi a. Samuel nou pa fè politik. Vwala. Mezanmi ann gade. Hein? Gade chak grenn foto sa yo dwe fè w panse ak yon bagay. lakay. Sa se Lagonav, yon kote nan Lagonav. Alò, ki te ka fè milyon, malerezman pa genyen. Nèg yo pa panse. Sa se yon kachiman. Se yon kachiman, gen moun ki ba l plizyè lòt non. Men, mwen menm konsa m konnen l, lè w fè yon touf, epi tou w ap pran yon de twa senk nèg pou w al nan touf kachiman sa a. Lè w rive, epi Ti Jak te gentan pase bò touf la, paske sant kachiman rale l, Ti Jak pran, Ti Jak leve touf la. Èske w konprann? Sa se la Sitadèl ke nou konnen. Adje, se lavi. Sa se youn nan lekòl, si m pa twonpe m, lise Petyon. Èske w konprann? Sa se, m te di w sa deja, sa se yon panye mango po rèd. Mezanmi, ti pwa e kongo oubyen pwa kongo melanje avèk mayi vèt, bagay sa yo, menn. Mango po rèd, mango fil ansanm. Sa se mango, yo rele l mango grenn chen. Si m pa twonpe m, m di w sa deja. Mango grenn chen. Èske w konprann? Se toujou menm imaj yo k ap pase. Men sa ou pa t gentan byen gade, w ap regade yo la pou fè w sonje. Mayi boukannen, mesye! He he! Mayi boukannen ak zaboka mi. Adje, se lavi. Te gen yon bagay yo rele doukounou, yo fè ak mayi ankò. Hum, se lavi. Moun ki pase Meksik yo konn sa k rele doukounou an trè byen, paske Meksik yo konn, yo vann li, yo rele l tamales. Èske w konprann? Sa se mango, mango fransik. Ou ka rele l, bon, m pa konn kòman yo rele l kote w sòti a. Nan vil oubyen nan, wè. Mezanmi, èske Ayiti pa ka konsa ankò? Èske n pa ka viv yon lòt Ayiti ankò? Èske l enposib tout bon? Hein? Èske l enposib tout bon? Èske pa gon grenn Ayisyen konpetan ki ka kanpe k di non sa pa ka konsa? Hein? Èske n oblije tann se yon malè ki pandje sou peyi a pou efase tout jenerasyon sa a epi pou vin avèk yon lòt nouvèl jenerasyon? Hum? Èske l posib? Èske l lojik? An nou panse, jenès ayisyèn nan, kisa nou di pou peyi nou? Kisa n ta vle pou peyi a? An nou panse, mezanmi, an n panse ak lakay. An n panse ak lakay. Sonje lakay. Èske n konprann? Sonje lakay. Lakay merite kèlke petit konsèy. Se lavi.